Oh, gade yon afè, mesye. Dam sa toujou bay pwoblèm nan tout sa l ap fè. Oh, m pa asepte bagay konsa. E m p ap janm asepte l nan men l tou. Apre jodi a, sa p ap janm pase ankò. E m ap ba l modòd pou sa fini. E lè m ap tann li, lè se lè. Kèk fanm ki ba l poto la, sa l ap fè lòt bò a la? Lasosyete fon ti koute istwa mwen, mwen vin rakonte. Prete m zòrèy nou pou n tande kòman mwen. He! Sa k pase la? Ah! Waw! Sa fè plezi anpil. M ap pot nouvèl la ba l Beatrice tande. M wè nou tande. Babas mele, mwen ak mennaj mwen. Mwen t ap viv lanmou, lanmou chak jou Bondye mete. Kè nou pa t janmè sote ansanm vre. Pou mwen te toujou la e pou li mwen te toujou la. Pa t gen. Kiyès, hein? Se kouzen w, manman. Antre non, pòt la ouvri, mèt antre. Ok. Anyen te ka brize lanmou n t ap konstwi a yon bon jou. Apa nou la? M ap fè bèl madanm, sa w di? Nan zòn nan. Sa k ap fèt la? Poze nou la wi. Konsa kòman moun yo ye, tout kòman tout bagay la? Manman, w pa chita? Ah, m pa tèlman rete non manman. E pase w ap pase? Yeah, ou konnen m gen depi se mal, m mal travay bonè si Dye vle, depi se mal ti bonè. Christine pa la non, li fè yon sòti la, li poko vini non. Ou konnen jèn fanm yo nan lari. E vre? Nan lari, ok. Al kay vye zanmi yo. Oh, kay vye zanmi. Bon, m pap tèlman rete kite m di ke psiko, pase m sot pase tè lòt bò a la. M wè Christine avèk yon granmoun sa fè m mal anpil. Pase ou gon timoun w ap leve, yon timoun ki gen 18 ki apèn se gwo Christine, gwo Christine pa, Christine pa, Christine pa yon moun kòmsi ki gentan gen anpil laj. Pase sa fè m mal anpil, anpil, anpil. Pase ou gon timoun w ap leve lakay ou, pase Christine se yon timoun, se kò l ki gwo, men se pa laj li gen pou sa. Pase m wè l avèk yon granmoun, kote jan m wè Christine avèk granmoun sa a, li pa fè m byen ditou. Li pa fè m byen menm, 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 menm. Ki sa w di m la a? Yes, sa m di w la la. Jan w tande a. Christine di m li sòti la, l al kay zanmi li, epi di m kounye a w di m ou wè l a yon granmoun. Enben, dèfwa timoun yo lè yo di yo al kay zanmi yo, se pa kay zanmi yo vre. Se afè pa yo al regle. Lè w konnen yo panse yo kay zanmi, se pa kay zanmi yo vre. Paske se ou pou, si w pa gen kontwòl yo, se yo k ap gen kontwòl pa w tande, m pale w, se sa m te vin di w machè, alò, m pa konnen. Men, jan m wè, jan Christine ye avèk granmoun sa la, non, se yo de moun ki ansanm. Kòman a granmoun nan? M pa gen pitit mwen pou granmoun mwen menm. Kòman a granmoun nan? Non! Bon. Timoun nan jèn timoun li ye, nan ki afè granmoun li te ye? Oh oh! Medam kounye yo la? Anben. Se sa k te rete. Anben, lè Christine vini, w a pale l, w a mande kote sòt ki te sòti pou sa l ap di w. Enben, m ap tann Christine vini pou m mande l, pou m mande l sa k pase. Ebyen, sa m te ka di w, lè l vini poze l kesyon pou wè sa l ap di w. Yon sèl bagay, pa di, pa di, pa di kiyès ki vin di w. Alò kouzin an, e sa m te vin di w cheri, tande, tande, pa gen pwoblèm chouchou. Tande. Nan, m ap rele w tande, n ap pale. Pa gen pwoblèm chouchou. Enben ok. Pase bòn nuit tande. Pa gen pwoblèm. Ye, salye mesye dam yo pou mwen. Ok. Ok, dakò. Bon, bon, m pa ka konprann mesye sa menm, li toujou, li toujou gon bagay li jwenn nan lari a pou l ap vin di m. Pase Christine di m li sòti la, l al kay zanmi li, men l vin di m li gentan wè Christine avèk yon granmoun. Ey, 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 kote w sòti? Wi, w ap di m kote w sòti. W ap di m kote w sòti. Bon, manman, e deyò m te avèk zanmi m yo, m t ap bay blag. M gentan pran nouvèl ou deyò, deyò, m tande ou t ap pale avèk yon granmoun deyò. Poukisa w ap kenbe m nan kòlèt la, manman? M pa ka lage w ba granmoun. Manman. Ou pa di m kote w sòti? E deyò m te ye, wi, manman. Di m kote w sòti, tifi. Manman, ba, oh. W ap di m kote w sòti paske yo di m yo wè w avèk yon granmoun nan lari a. Ki granmoun sa? W ap di m ki granmoun sa w wè nan lari a. Ok manman, m pral esplike w. Oh, ou pa bezwen sa kache. Ou pral esplike m? Wi, m ap di w. Enben, m ap tann ou. Enben, chita non. A ki granmoun sa w te ye a? Yon granmoun m jwenn nan lari a k ap pale avè m epi m renmen avè l wi. O o! Ou annik fèk kwaze a yon granmoun nan lari epi w gentan renmen avèk li? Enben manman, bagay yo pa bon pou nou. M oblije chache yon moun ki ka ede nou, li gen kòb wi. Li gen kòb? Wi. Depi kilè w rankontre avèk li? Kilè, jan w fè konnen l gen kòb? Kisa w konnen l ap fè tou pou l gen kòb? Manman, depi avan m ap pale avè l, li pa bagay. Li gen biznis, li gen tout bagay. Wi. An ou ta renmen nou viv nan mizè sa yo la? Ou wè mizè n ap pase? Ou wè ki jan m bèl depi avanyè? Granmoun nan k ap voye m fre la cheri. Enben, montre m foto granmoun nan non. Pou m konn figi granmoun sa m tande ki gen lajan ki plen lajan an. Ah manman, sa m gen la li li li. Ok, ok. Oh oh. Men ni wi. Oh! Sa e papa m wi pitit. Sa se papa m ou kontre deyò a. Men ni fout. Se sa k te rete. An ou pran papa m. Dat w ap pran papa m. Si m resi pran papa w. E na e?